Gon mennaj, mennaj la gen mennaj. Li te gentan di m sa deja, men kounya m ap fè Dlo ayisyen nan lang. Actually, ayisyen nan lang, mwen, m poko fò nèt. M ap aprann toujou, m poko fò nèt. Gentan di m sa deja, men. Ekri kreyòl. Bon, l ap li kreyòl, wè, ayisyen nan ka, ah, ah. Kite m non. I'm American too, m kontan wè lòt blan ap pale kreyòl. Yes, sir. Talè. This is dude, this is the guy I saw on TikTok. Yo, mwen renmen jan misye pale, man, Caleb. E, m sot fè screenshot pou m al gade l apre. Yo! Yo, it's Caleb, bro. Yo, mwen renmen wè misye twòp, wi, man. Misye, m te reposte youn nan videyo a yo, wi. Misye gon jan l di konsa, oh, y ap mande èske l sonje ex a l. Bagay konsa. Yo! Who is Caleb? Caleb, look at his profile. I reposted his thing. I can't. I gotta wait till the live's over. Oh, yeah, that's true. Yo, m tèlman renmen wè misye, man. Misye fè m ri. M poko janm wè l, non. Talè, I didn't even see what he said. He said he's like to see. Mwen kontan wè lòt blan k ap pale kreyòl. Alèz, monchè. Yo, Caleb, fòk nou wè, wi, man. Nou tou le twa. Nou tou. Talè ou tande se vann peyi a, vann peyi a vre. Mennaj, mennaj la gen mennaj, te gentan di m sa deja. Olè, olè, te gen moun ki te mande misye kote l soti. Two and a half. Misye, li di konsa.